medam, mesye, ta sanble ke Izo pran plizyè bal. Pa bliye, lè ke Ti Makak te pran bal, nou te gentan konfime w, nou te di w, pa bliye, nou te di w ta sanble ke Ti Makak pran bal nan kad envèstigasyon, nan kad rechèch, jiskaske makak la tonbe. Ebyen, pou Izo, pou lenstan n ap pale la, medam, mesye, li rete nan kad ta, paske poko gen moun ki kapab konfime l, èske, nan ki kondisyon misye ta pran bal la, èske li ta trè grav, men semble-t-il ke o minimòm 3 bal ke Izo ta pran, daprè sa k vin jwenn nou, epi gen lòt moun ki pale nou nan menm kad inite. Wè, wè. Oh, tande, tande. Ah, ok, wè. Vwala. Paske pandan m ap pale a, ou konnen gen lòt moun k ap pale, k ap pale avèk mwen an menm tan. Wi, vwala. C'est sûr et certain, semble-t-il que ta gen des unités spécialisées, gen moun ki pale de sniper, n ap oblije pridan. Men, Izo, semble-t-il, ta pran bal. Ladol, m ap salye w frè m, kòman nèg ye? Alo, alo? Wi, Ladol, nou pati. Bonjou Jimmy, bonjou tout oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV, bonjou, bonswa an menm tan, sa depan de lè, ki kote w ap gade nou, w ap swiv bilten de enfòmasyon sila. Ankò yon fwa, nou kontan antre lakay ou nan lè sa, nan sousi pou nou kontinye enfòme w de aktyalite a nan peyi Dayiti. Kòman sa ye medam mesye nan vilaj? Èske Izo pran bal? Ebyen ansanm de pwen sa nou pral gen pou nou devlope pou ou e san oubliye jodi samdi a la medam mesye gon bagay k anonse la, sèl bagay n ap mande a chak grenn oditè rete fokis, rete branche, rete veyatif, chanèl Moun Afè Bon TV, ebyen nou konnen chanèl moman an, ebyen n ap enfòme w a tan a lè, men pou moman n ap pale la, sa kisa ke n ap fè, n ap eseye konfime, ebyen a ki nivo, èske se vre ou pa Izo pran bal, pa bliye, menm jan epòk chèf gang Ti Makak te pran bal, ebyen nou se premye chanèl, youn nan premye chanèl ki te aprann nou sa, e lòske Ti Makak te tonbe, nou se premye chanèl ki te konfime e aprè lòt medya yo te vin rejwi, te vin releye sa nou te vin di. Ebyen nou konnen nou menm nou pi lwen, nou pi fon, ebyen n ap kontinye enfòme w de aktyalite a. Ebyen nan moman n ap pale la, menm jan n te deja di w, Vilaj de Dye li fè objè de atak pa fòs de lòd yo. Lame Dayiti e plizyè inite espesyalize pozisyone yo, jan ke n te deja di w, ebyen jiskaprezan gen yon prezans polisyè ki antoure, ebyen, ni devan ni dèyè Vilaj de Dye, ni devan ni dèyè sou lanmè a, ta sanble genyen jisteman prezans, ebyen, lamarin ayisyèn e devan genyen egalman, ebyen, plizyè cha blende k ap mete plezi. Alò, sa k fè n pa di w, sa k fè n pa di w agoch adwat, paske nou sot verifye zòn bò Achiv Nasyonal, zòn bò tele, zòn bò EDH, nou wè pa genyen cha blende ki pozisyone zòn sa yo, e nou wè zòn bò Seminadè pa gen cha blende. Pa bay twòp detay, pa bay twòp detay. Ou konnen vòlè sa yo ap tande nou tou. Wi, alò, n ap evite bay twòp detay, mèsi Jimmy, men nou kapab di jiskaprezan nou limen pwojektè nou anndan vilaj, èske finalman lapolis, popilasyon an, atravè mouvman Bwa Kale sa a, ap resi mete, ap resi kraze gang Vilaj de Dye a, ki li menm sinome 5 segonn, menm jan yo sot fè l pou gang Ti Makak la, ki li menm deja anba tè. Ebyen nou wè okazyon, koz okazyonèl, pa bliye batay la gon koz okazyonèl, gen koz pwofond, nou konnen koz okazyonèl batay sa, mouvman Bwa Kale sa, se anviwon 14 bandi ke popilasyon te arive abat, yo te pran nan men lapolis, ebyen mouvman sa ki ap kontinye, e nou wè jounen jodi a la, an Ayiti, gen yon mouvman Bwa Kale, mouvman ki batize Bwa Kale ankò yon fwa, kote ke tout kote ou pase, tout koridò, se yon sèl slogan, Bwa Kale, deja dè santèn de bandi deja pati pou peyi san chapo, ebyen yon mouvman ki ap kontinye sou tout etandi teritwa nasyonal la, e kote ke deja anpil moun ki nan dyaspora, anpil moun ki deyò peyi a, e menm entènasyonal la, oblije rete ap gade, e blan menm blan pa ka anpeche sa fèt, pèp ayisyen pran desten l an men, ankò yon fwa, n ap felisite chak grenn moun ki yo menm ap rejwenn mouvman sa, ki ap ankouraje mouvman sa, menm si nou konnen gon seri de lòt, se sila yo ki se alye bandi yo, ebyen yo pa renmen sa k ap fèt la la, e de sa fè nou wè yo rete tris de moun ki nan pouvwa an plas la. Men jiskaprezan, medam, mesye, deja plizyè depatman mouvman sa li menm li deja pran, tankou depatman Lwès, depatman Nò, depatman Latibonit, depatman Sid, depatman Sidès, e san oubliye anpil komin, menm komin, presizeman komin Kafou, komin, e san oubliye, e san ke n pa presize tout komin yo, men yon mouvman Jimmy k ap kontinye, e pandan wikenn nan la, ebyen, bon mouvman Bwa Kale a, li anonse, li anonse, li menm, jwèt la make san, jwèt la make plis san pa rapò a sa k kapab rive nan peyi Dayiti. Donk, ankò yon fwa, kounye a la se Ti Lapli, Izo, ebyen, lapolis vize, ankò yon fwa, e gen 95 pousan chans pou Izo li menm li ta atenn de pwojektil, yon enfòmasyon n ap eseye konfime pou ou sou pe de tan, ankò yon fwa, n ap envite w Jimmy, ebyen, nan kad mouvman Bwa Kale a la ki lanse, ebyen, n ap envite w Jimmy, ou kapab pase ti videyo sa pou wè kòman, ebyen, pèp la y ap lanse slogan Bwa Kale, n ap gade kòman la yon pèsonaj ki manke dan, men li menm li pran lari nan plizyè santèn de moun, y ap kriye Bwa Kale, Bwa Kale, pa gen kanpe. Vwala, e lè n ap pale w de bandi ki tonbe, se trè serye medam mesye, anpil nan mesye sa yo tonbe, e se pa jwèt la. E nou te, bon m konnen ke gen ti odyo sa ki ap fè le tour de l'actualité la pandan n ap pale la. Nou konnen Guerrier Henry bò kote pa l ki te evidaman ki t ap bay enfòmasyon. Misye fè w konnen ke si nan tandans, si fason nou wè popilasyon an ap avanse la, si fason ke nou wè lapolis ap avanse la, si tout bagay ale byen medam mesye san pa gen twòp obstak, paske pa bliye nan jan de operasyon sa yo, e se si e sèten fò nou mete, fò nou atann nou gen polisye k ap blese, k ap mouri sèten. Men, si bagay yo avanse jan nan nivo y ap avanse la, selon Guerrier, disi lendi, nou ta dwe rekipere vilaj. Nou ta dwe rekipere Vilaj de Dye. Bon mwen envite nou tande ti odyo a medam mesye, epi pa la swit nap avanse paske nou gen anpil lòt odyo. Nou di w ke wi, e sanble-t-il ke Izo ta pran omwen 3 katouch medam mesye. Omwen 3 katouch ke Izo ta pran, e sanble-t-il se kouri yo kouri avèk li. Men avan sa, ban nou envite w tande sa. Talè. Si tout bagay byen fèt ant demen e dimanch, premyè edisyon fwa Bwa Kale ta sipoze fèt dan vilaj premye me. Je reprends. Si tout bagay byen pase menm jan a jodi a, nou jwenn samdi, dimanch menm jan an, premyè edisyon fwa Bwa Kale ta dwe fèt dan vilaj premye me k ap vin la. Antouka, n ap tann pou n konnen kisa sa ye. Je reviens avec l'information paske mwen lage l konsa. Gen de moun ki di kisa Guerrier Henry vle di? Sa l ap. Vwala. Se yon fason pa bliye nou menm nou te gentan konfime w, nou te gentan di w gen gwo operasyon ki t ap mennen. Nou te di w ke lapolis se pa de gaz, se pa de gaz lapolis pa bay e mesye gang sa yo. E non sèlman mesye yo pran gaz e lanol, nou menm aprann genyen ladan yo k mouri. Genyen ladan yo k mouri se pa menm kòmsi polis ki tire yo, se akoz yo pran gaz. Tèlman yo pran gaz, ebyen nou tande gen anpil ladan yo ki mouri. Evidaman, e ban nou avanse avèk odyo sa.